Kòman nou ye? Mwen swete nou tout byenvini sou chanèl pa nou an. Ebyen m vin pale nou de Florence avèk Blezonn Vètè. Si n ta vle kwè enfòmasyon ki pibliye, gen Florence avèk Blezonn ki nan stidyo. Sa vle di ret branche, gen bagay k ap vini nan echanmay la. Nou konnen Queen Blondine Ferdinand li menm k ap prepare yon mizik avèk Fantom. Papa rap la. Pa bliye abòne si w poko fè sa pou w pa rate okenn pwochèn videyo ke m ap lage. E m ap tou pwofite salye yon bon zanmi m, non li se Andy Sejoie. Bagay yo melanje, melanje, melanje. Ok. Jan n wè l nan tit la, Florence nan studio avèk Blaze One, pral gen anpil pale nan rap kreyòl la la wi mezanmi. Te deja gen pale, kounya k pral gen pale, kounya Florence nan studio a Blaze One, e Blondy Ferdinand gen bagay k ap vini a Fantom, humm. Sa m toujou ap di moun yo nan rap kreyòl la. Sa vle di nou ret chita n ap pale. Gen moun yo renmen travay y ap travay. Anpil pale anpil pral fèt, pa di yo p ap ankouraje medyokrite, yo p ap sesi, yo p ap sela. Ebyen men reyalite a nan figi nou la. Blaze One nan studio avèk Florence. E nou konnen Blaze One kounye a k ap mache avèk Haitian Fresh. E misye k ap jere tout bagay yo prèske. E nou wè figi Blaze One kòmanse chanje tou wi. Misye gen videyo Anèl la k ap choute la tou. K ap soti nan jou. Wi. Non monchè, e Andy Luc, nan studio yo ye, nan studio yo ye monchè. Nan studio yo ye. Konprann? Nan studio yo ye. Bon se la nou mèt ret branche la, pral gen anpil bagay. Nou konn vètè ak sa l ye deja e Florence nou konn manzè deja e m panse ret branche la. Non m pa nan studio a kote yo non e m nan bonbon kreyòl la m vin manje. Yo pa menm peye m non. Pa gen bagay, si pa koupe a koupe rache. Antouka n ap ret tann. Men, sèl sa m konnen depi vètè a nan aparèy la ap gen bagay. Depi vètè a nan aparèy la, pral gen bagay. Se biza hein. Ebyen limyè sa bay nan figi m menm. Fè m trechi. Se le fè vle. Pa bliye gon Blondy Ferdinand Fantom tout dèyè a. Si nou bezwen plis enfòmasyon al sou chanèl Sagesse News TV a n ap jwenn enfòmasyon sou Blondy Fantom nan. E kounye a k pral gen bagay nan rap kreyòl 2020 sa la bagay yo pral chofe. Pale nou kare. 2020 bagay yo ap rèd anpil. Ay medam sa yo, medam yo sou biznis. Nan jan medam yo ap frape a la yo sou biznis. Ok. Medam yo e biznis yo vin jere menm. Yo pa vin fè lapati mache. On pakèt lòt atis kòmsi ap di yo gen talan, yo di si yo te la yo pap travay. Chita la lè on lòt atis bagay pou yo di wi, pou yo di wi kòmsi se, kòman dirèj, se medyokrite moun ap ankouraje. Bagay la se travay li ye. Dat n ap pale mal de Florence, n ap pale mal de Blondy, nou pa wè y ap travay kounye a se yo k ap bouk, y ap jwe tout kote. Yo pral Sendomeng, yo pral Brezil, yo pral tout kote sou nou la. Pa travay. Ou bezwen met kamera sou Blaze One, kot Blaze One ye? E pa nan studio a m ye la non. M pa nan studio a. Se jis kòmsi m vini, m monte live pou m di nou sa, men m pa nan studio a m ye non. M ap fè yon video sou sa e pou m ba nou tande yon ti kal nan mizik la. Nou mèt ret branche. Non, m pa nan studio la, m pa nan studio a. Se nan restoran m ye, m pa nan studio a non. Yeah man, e konsa wi. Chita pale mal, pa travay. Lè konsa sa w pa vle a li w ap wè. Men. Men sèl sa m konnen lè 2 mizik sa yo soti la, HMI la pral pran yon lòt koulè. Èske m oblije rete fè yon pakèt tan la? M pa oblije rete non, ban m ale tande. E m ap fè videyo pou nou pita. Chak m di m ap fè videyo, m pa gentan fè l pou nou. Mwen avèk tout atis wi men Florence fè m pa apresye l menm, li pouse kò l li pa yon atis. Si l pa atis la kounya w ap di m sa l ye? L ap jwe tout kote l ap fè kòb. L ap atis ankò. Afiche Florence la patnè, club full wi. Blondy Ferdinand al Sendomeng sa l di l pa fè Florence vini sa l di l pa fè n ap di yo pa atis toujou ebyen kiyès ki atis sa yo pa janm bouk yo sa yo pa janm bouk ki pa janm gen mizik k ap mennen yo yo k atis non rap kreyòl la pral gen bagay e m wè Florence li pa twò mal non lè l ap fè ti rap li li sèlman pa ka bouje. E banm ale tande banm ale nap wè pita. Don't you give up.